Legliz la vin, legliz la se yon viktim li ye tou nan sa k ap pase a. Viktim, ou kouri, ou kouri lage viktim, konsa legliz la kouri viktim yon sèl kou. Oh! E lajistis ki pral wè si legliz la e viktim. Oh, monseyè Beauvoir. Pa lage l konsa, monseyè. Ban m repete, ban m repete sa m di a. Premyè viktim nan se lanasyon, paske nan sa nou ye la, pou moun ap enpòte zam pou vin tiye plis moun, c'est un crime. M pa menm kalifikasyon m mete dèyè krim sa. Sa se la première victime, c'est la nation. La deuxième victime, m pa kwè legliz ka pral enplike nan enpòtasyon zam. Men an fèt, le constat est là, gen moun ki gen aksè a dokiman legliz ki fè l. Antouka, Alò, pou nou fini. Monseyè Beauvoir, m ap raple w, eskize m, Monseyè Beauvoir. Non, ban m di w yon bagay, Monseyè Beauvoir. Le prezidan Jovenel Moïse, avan sa mò, li te eksplike m byen egzakteman. Gon ekip moun anndan legliz la, ok, yon ekip moun nan legliz katolik, ok, k ap fè vini ann Ayiti, sou baz franchiz yo genyen, yon seri de materyèl, ok, sou baz franchiz la, yon seri de materyèl ki pa pou legliz la, men pou fè komès. E se sa k fè, nan konsèy dè minis, nan konsèy dè minis, an 2019, prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, te mande nan konsèy dè minis lan, ok, le dossier est là, au niveau du palais, li te mande, li te pale ke li te prekonize pou yo te retire franchiz divès legliz katolik. 23 oktòb 2019. Ebyen, se sa ke m pa vle rive a tou wi. Epi ou tande bagay la arete l mouri. Dosye arete l mouri. E sa ke yo touye prezidan tou. E sa ke yo touye prezidan. Pou dosye sa, pou dosye sa ale jiskobou. Paske sa k pase, mwen menm, an se moman la, jesyon franchiz, se yon bagay ki enpòtan. N ap arete nou tout nèt. N ap arete yon seri de pè, yon seri de pè, yon seri de nèg nan sektè prive. Franchiz, arete nou tout nèt. Ebyen, se pou sa w te rele m. Pito m ale paske Non, non, m pa di sa, mwen vle di w, mwen pandan 7 an, pandan 7 an, pandan 7 an, mwen dirije enstitisyon gen franchiz, m pa janm kite okenn bavure fèt ladan l. Paske m konnen c'est un privilège de l'État pour le service des pauvres, m jere l an sitwayen responsab. Alò, sou administrasyon pa w la, Monsenyè Beauvoir, kiyès ki te jwe wòl sa, jwe wòl Madam Waltz lan? Bokè, se sa? Wi, Bokè la. Ki moun ki te jwe wòl sa a? Bokè a, li te rele Murat Limoz. Ok. Trè byen. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Monsenyè Auger Beauvoir. Mèsi anpil. Ok, pafè. Mèsi anpil. Kenbe la. Bon, ok. An nou gade analiz la kounye a, madam, mesye. E se sa ki maten deba a. Yè maten, nou te enpe pridan pou nou te konfime enfòmasyon. Men fò w wè ke nan tit ke nou te mete sou tab yè maten, nou te di ke legliz episkopal endekse. Men nou te kite yon fenèt ouvèt pou nou te di ke avan emisyon an fini, n ap kapab konfime a 100 pousan oubyen enfime donk nouvèl ki gen rapò a enplikasyon legliz episkopal nan kesyon kanntenè ki gen zam ladan yo, madam, mesye. W ap pran moun Kanada k rele la. E m pa kwè nou bezwen fè deba sou sa. Ok, donk m pa gen deba sou sa. Dosye a lajistis. Mentnan, jodi a fò n gade, madam, mesye, èske n konnen? E mwen tou, mwen te di sa wi, gen gon lè k ap rive se lanati k ap deside. Ayayay, bay tèt ou klòch. Bay tèt ou klòch. M pa toujou di sa isi a nan Maten Deba? Bagay sa yo dwe yon ankèt senp wi. M toujou di nan Maten Deba, madam, mesye, kit nou vle, kit nou pa vle, gon lè se lanati k ap deside. Ou pa wè semèn sa a, gen anpil vwal k ap tonbe. Mentnan, ankèt sa fò l al lwen, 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 lwen. Paske madam, mesye, lè w di legliz episkopal, ou ta sanse di fout fò depo. E si w di, e si w di fout fò depo, si w di fout fò depo, ou pa ka pa mete USAID kòm patenè, madam, mesye. Konprann byen, wi. 1994, 1995, USAID te jwe de gwo wòl nan peyi a, madam, mesye. Gwo analiz w ap fè la, wi. Pa bliye 7 fevriye 2021, te gen yon koudeta, men menm si w te di se yon koudeta enpwovize, men kiyès ki t al pote manje ba moun yo? Kiyès ki t al pote manje ba moun yo? Fout fò depo. E jodi a, madam, mesye, gade pou wè. Se kounye a n ap konnen kiyès ki ap pote zam nan peyi a. Kiyès k ap kòmande zam nan peyi a? E nou toujou di l, nou toujou di l nan emisyon Maten Deba, si gouvènman ayisyen an te gen vrèman otorite, yo ta pral chita avèk otorite amerikèn yo pou di Lèzetazini, pran dispozisyon lakay ou, paske pifò zam ki rantre nan peyi a kote li soti, li soti Etazini. Fò nou konprann byen wi. Donk sa vle di ke se pa premye fwa madam sa a, ok, li vin dedwane konntenè. Kounye a fò n al gade ansanm de konntenè ke l dedwane deja sa ki te ladan yo. E konntenè ke fout legliz episkopal konn kondane yo. Destinasyon yo tou. Ki destinasyon yo? Paske pa bliye madam mesye. Zonbi prezidan nan mouda yo. An nou gade yon bagay. An nou gade yon bagay. Si se yon baz enstitisyonèl, paske lè w di legliz episkopal Dayiti, yo pa verifye konntenè w, epi zam ap antre. Gon 4000 dola m tande k pale wi. Wi. Gon 4000 dola ki ofri wi pou konntenè a pa t ouvè. Pou l pa t ouvri. Se di ke si trafik zam nan nan peyi a, li ta gon chapo enstitisyonèl. Sou baz konsta ki fèt ke yo jwenn konntenè, yo jwenn zam anndan konntenè ki antre sou lisans, sou franchiz Legliz Episkopal Dayiti. Èske nou ta vle di? Lè w di Legliz Episkopal, sètadi li gen franchiz, oke, fò w gade tout rès la. Se kounye a pou w konprann tou. Nou gen pwoblèm. Men sa pou n di. Men sa pa vle di pou pa fouye yo. Tande, a monchè, tande. Men le pli souvan, tande, pa bliye, pa bliye Pè Maten Tatout. Se pa san rezon k ou wè nan peyi a, gen de nèg ki goumen pou yo gon machin kò konsilè. Oke? Jodi a, machin k ap pote manje pou food for the poor atravè le peyi, yo menm fouye yo. Le pepe, le pepe. Nèg ki gen machin IT, imatrikilasyon tanporè yo, yo fouye yo. Yo pa fouye yo. Nèg ki gen machin CC, kò diplomatik, kò konsilè, yo fouye yo. Yo pa fouye yo. E jeneralman yo toujou nwa. De kisa n ap pale la madanm mesye? Ou pa janm konn sa k anndan yo. Monseyè, Alò, se analize n ap analize wi. Se machin ofisyèl yo ba yo. Wi men pa bliye, Pè Maten la tout yo se Lekidò. An 95, 95, 96, m sonje, sou Preval, te gon konntenè zam ki rantre Senmak. Se te pè wi ki te kòmande l. Pè? Se pè ki t al pran l. Nou rele sa nan peyi a. Konprann byen, madanm. Mande yo. Pou yo goumen a Satan? Mande yo. Mande yo. Non, pou yo goumen a Satan. Wi. Donk, se pou n di nou, ekoute, Ayiti ke n wè la, mwen di n, li pa yon ti peyi, li ka yon ti peyi pou nou menm, ti pèp la, ki nan mas la, se yon ti peyi. Men pou dè moun, se yon gwo peyi, paske se yon peyi, madanm, mesye, ki bay anpil opòtinite. Ban m rakonte yon bagay pou nou rapidman maten an la. Èske n janm poze tèt nou kesyon, poukisa gen pote boure sa ki fèt sou pèp la, nan anba lavil la, nan Site Solèy, nan Kwadèboukè, nan plenn nan? On grenn kou, poukisa? Wi. Nou janm poze tèt nou kesyon sa? Bèl kesyon, Louko! Bèl kesyon! W ap pale pou pèp la. Tonnè kraze m. Èske nou janm, èske nou janm konn poukisa? Le président Hugo Chavez, avant sa mort, lors du tremblement de terre du 12 janvier 2010, Li se premye moun sou latè ki di ke tranbleman de tè la se te yon tranbleman de tè pwovoke. Li pa te yon bagay natirèl. Men fò fò ka gade. Tranbleman de tè la annik sot, annik fèt men maten ta tout. Kisa yo fè? Yo debleye anba lavil la. Yo mete tout moun deyò anba lavil la, ou dakò? Moun sa kote yo ye? Yo Kanaan. Yo mete tout moun deyò anba lavil la. Men se pa tèlman anba lavil la ki te frape, gen plizyè kote la ki frape. Nan Kriswa, tout kote. Nou te wè te gen yon enterè pou debleye Kriswa. Wi, gon 50 mil dola ladann tou wi, fo dola wi. A men, wi, nan, nan, jisteman. Nan kanntenè a. Wi. Ok. Konprann byen madanm mesye. Èske, èske nou wè lòt kote? Wi. Leyogàn te touche pa tranbleman de tè la. Èske nou wè yo debleye Leyogàn? Gon plan de rekonstriksyon pou Leyogàn? Non. Èske nou wè sa? Men anba lavil la. Pou lavil la sèlman. Men anba lavil la, madanm, mesye. Wi. Fokis la mete la. Anba lavil la, se la l mete. E tout kòb ki te prevwa, se la l te prevwa. A se pou tranbleman de tè, 12 janvye 2010. Ou wè lwen. Non, men se pou nou fè moun yo konprann sa k ap pase la. N ap kite sa la. M ap raple nou ke moun ki sonje listwa, lanmè a, se pouse ke n pouse l. Lanmè a, se sou Bèlè l te rive. Devan legliz. Wi, se la l te rive. Mentnan, se pouse yo pouse lanmè a rive kote l rive a la, madanm, mesye. Ay premye bagay. Dezyèm bagay jodi a la, daprè nou menm, se san rezon k ou wè ke batay k ap fèt la avèk gang, avèk bandi kont popilasyon an, se san rezon ke ou wè se sou litoral la l ap fèt. Li fèt Matisan, oke, moun ap kite Matisan, moun ap kite Laplèn, ap kite Kwadèboukè, moun ap kite e Site Solèy la nan moman la, pa bann e pa pakèt. Kòmsi se yon bagay konsa konsa. Nèg yo mechan. Kòmsi se yon bagay konsa konsa. Nou ta fè l yon lòt jan, mesye. Se yon bagay konsa konsa. Enben nou, moun ki se ekspè, kote jewològ peyi a? Fò n al gade kat minyè peyi a, fò n al gade nan zòn sa yo, sa k gen anba tè a. Keseswa nan ba, nan santrevil la, keseswa nan Kwadèboukè, keseswa Laplèn, keseswa nan Site Solèy. Fòk ou ajoute yon bagay. Ayiti nou ka panse se yon bagay, nou ka panse kòmsi se yon bagay jwèt, Ayiti se sèl peyi, Ayiti se sèl peyi, pòv se bò lanmè l abite. Men se sa m twouve maten la tout. Paske lanmè se devlopman. Kòmsi Ayisyen nou pran, men malerezman. Alò gon lòt tèz wi sou tè Laplèn yo. Kòrèk. Tè Laplèn yo tou, pou kiyès yo ye? Anpil ladan yo pou kiyès yo ye? Kòrèk. Paske gen, ou ka rete sou tè a ou panse pou ou l ye. Epi l pa pou ou. A wi. Ou gen kay ou sou tè a. Èske kay ki sou tè yo se pou nou yo ye vre, se pou Ayisyen yo ye vre? Donk fò n al gade medam mesye, batay ki gen la se yon batay kont Ayisyen. E pa kont Ayiti non, kont Ayisyen paske gen de kote nou pa gen dwa la. Klas pòv la. Nou pa t gen dwa mete pye nou la, nou pa t gen dwa kanpe la nan zòn sa a paske zòn sa yo se de zòn ki gen bagay ladan yo. Men mesye nou fè l mal. Nou pa ta bezwen ap vide bal sou popilasyon, ap touye tout moun. Non, nou fè l mal. Ok? Nou vle pran sa ki anba tè a, al chita a popilasyon, di l ekoute zòn sa a, deklare l zòn ditilite piblik. Mete moun yo deyò, dedomaje moun yo, al an pwovens fè gwo kay pou yo, fè bèl bèl bilding pou yo, y ap kite kote yo ye a. Se sa w dwe fè. Nou pa bezwen touye yo. Ou pa bezwen pran zam pou ap touye moun yo. Se sa w dwe fè. Ou pa bezwen ap kreye de gang nan peyi a pou ap touye moun yo jis paske kote yo ye a gen lò anba tè a, gen petwòl anba tè a. Nou pa bezwen fè sa. Chita moun yo, di yo ekoute, zòn sa a nou pral fè yon devlopman ladan ni e ke zòn nan nou deklare l d'utilité publique, ok, ou dedomaje moun yo epi ou fè yon lòt kote pou yo. E anba peyi yo fè sa wi. Bisantnè, yo gentan peye tout moun Bisantnè wi. Enben vwala. Leta ayisyen peye moun Bisantnè, moun Site Plis, moun Site Plis, moun Vilaj, yo peye yo deja wi. Ok, pito n fè sa pito. Tan se bal n ap lage sou moun yo. Tan se manje n ap. E pa de moun ki mouri nan peyi a, madanm, mesye. Se pa de moun bandi manje nan peyi a. Epi konn sa k pi rèd la? Ti pèp la, pitit pèp la, pèp bandi ap manje. W ap gade videyo, gen de ri la, madanm, mesye, ki dezèt. Zèb ap pouse nan ri a menm. Poukisa, poukwa fè sa a sèt nasyon? Poukisa n ap fè sa peyi a? Poukisa? E pa jodi a lanati ap gade, ap montre nou sa bagay la ye. Men se yon bagay ki di wi, Legliz Episkopal Dayiti enplike nan kesyon trafik zam nan peyi a. Se sa levidans, se sa le konsta wi. Mentnan Monseyè Beauvoir lòt nèg moun ki nan legliz katolik la pral eseye chache atifis pou yo defann tèt pa yo men ekoute men lemal li ye sa li ye jodi a la legliz episkopal dayiti li nan kesyon trafik zam nan peyi a paske li nwa sou blan se sou franchiz li ke l antre mentnan na konprann na kale je n tou na kale je n madanm mesye depi avan yè dan la sware lenfòmasyon etè deja viral donk sur les rezo sosyo madanm mesye. Yè maten, nou te an ti jan trè pridan, men nan tit ke n te genyen sou tab la, sou kesyon sa a, n te di ke sezi dam nan pò Pòtoprens, legliz episkopal Dayiti è donk endekse. Nou te vin fè deba sou li. Men nou te di tou ke n ap ret tann fen jounen pou n konnen, paske se yon enfòmasyon ke nou pa t kapab konfime, donk ni enfime. Men nou te klè nan tit la, e ke Legliz Episkopal Dayiti, e ke li endekse pratikman donk sou kesyon sa a. Nou t ap wè pli ta a la fen donk de lemisyon, ebyen donk Legliz Episkopal Dayiti te vin fè yon nòt pou di ke li pa gen anyen pou l wè nan kesyon zam ki vini yo, e ke li esplike kijan yo menm yo konn itilize franchiz pou kòmande, donk e sa ap kòmande donk sou Ayiti. Epi un petit peu plus tard, le commissaire du gouvernement, mesye Maître Jacques Lafontant, li vin konfime ke efektivman donk e zam ki rantre yo nan kanntenè a, se de zam ki rantre donk pou e an byen antandi sou non Legliz Episkopal Dayiti. Yè nan analiz Maten Deba m te di ke si efektivman li ta vin rive konfime ke se de zam nan kanntenè ki rantre an Ayiti sou franchiz de Legliz Episkopal Dayiti, mwen di se grav. Trè grav. Se grav e se trè grav, madam, mesye. E nou pral nou pral fon pale avèk Monseyè Ogé Beauvoir. Èske w arive jwenn Monseyè pèmèt la tout pou nou kapab gade analiz yo. Madam, mesye, e madam, mesye, fòk mwen di n ke M te toujou di isi a nan emisyon Maten Deba, Ayiti nou wè a la, se pa sa k Ayiti a. Ayiti nou wè a la, se pa sa k Ayiti a. Ayiti pa yon ti peyi. Gen de moun ki pran Ayiti pou yon ti peyi, men Ayiti pa yon ti peyi. E Ayiti se yon platfòm ke de sektè, de moun, anfèt, itilize. Antouka. Èske nou jwenn Monseyè Roger Beauvoir, byen ke li ap avèk Gary Pè Bòchal la, donk apremidi a nan Scoop. E, antouka, pa gen pwoblèm si n pa jwenn Monseyè Beauvoir. Vrèman, m ta renmen tande Monseyè Beauvoir. Alò, fòk mwen di n ke Monseyè Beauvoir, donk, li, anfèt, Legliz Episkopal Dayiti mande aske lajistis ale jiskobou, donk, avèk ankèt, donk, sou kesyon konntenè zam sa a. Oke? Alò, gon bagay nou dwe ajoute, Louko. Tout papye yo, yo otantik. Non, tout papye otantik. Tout manifès, tout bagay, tout bagay nèt. On ne peut pas cacher l'évidence. E se sa ke komisè Lafontant li menm li di. E on ne peut pas cacher l'évidence. Li di ke yo jwenn ou avèk yon kilo kokayin, ou pa pral di moun se yon kilo farin. Farin li ye, wè. Non, yo jwenn ou avèk yon kilo kokayin, donk se yon kilo kokayin ke li ye. Li di yon konntenè ki rantre avèk zam ladan l, oke, sou franchiz Legliz Episkopal Dayiti, li vle di sa l vle di a, madam, mesye. Mentnan, kòm legliz la li menm li mande pou lajistis mennen ankèt pou l rive jiskobou avèk ankèt li, mentnan ke ankèt sa li menm, donk ke l kòmanse, epi pou limyè kapab fèt, madam, mesye, donk sou kesyon e konntenè sa ki gen zam ki rantre, donk sou franchiz de legliz episkopal Dayiti. Byen antandi, legliz la li menm li te fè yon nòt yè pou l te di ke li pa gen anyen pou l wè ni de prè ni de lwen avèk kesyon konntenè, men levidans est en fait là.